an, li pa piti. E m te toujou di ke an 2010, m te rete kwè ke se te yon okazyon pou ke nou te fè yon chwa avèk peyi Dayiti pa rapò a kalite katastwòf sa a, pa rapò a kalite, m ta ka di moun, kantite moun ki te mobilize pou di ke y ap ede nou sòti nan sitiyasyon de kalamite ke nou te ye ladan l lan. Men, m te deja konprann rapid vit ke t ap toujou gen de moun ki ret la kòm magouyè, vòlè, blofè, kòriptè e kowonpi. M te toujou met nan tèt mwen ke t ap toujou gen sa tou. Men pa nan nivo sa a. Pa nan nivo sa a. 31 mas 2010, m sonje m te ale Nouyòk nan Nasyonzini tou, piske lè t ap fè gwo seremoni pou fè pledge an favè Ayiti, mwen te ale. Paske m te tèlman enterese a kesyon sa a, m di mesye, e la, si nou pa sòti tèt nou la, monchè, paske pandan fokis la sou Ayiti la, bagay konsa, gade, fin a woy. Epi, mwen nan sal la, kòmsi m ap tranble, kò m ap fè chè de poul, tèlman m tande lajan, tèlman m tande milyon, tèlman m tande milya k ap pale pou Ayiti, m di, o Letènèl! Epi kounye a, m fè yon ti fèmen zye m, kòmsi m ta di w, se kòmsi m gentan wè Pòtoprens transfòme, kòmsi m gentan wè gwo izin ap fèt Okay, e m wè bèl ayewopò ap fèt Gonayiv, kòmsi m gentan, ou konprann, menm moman m gentan pèdi, pye m pèdi tè. Men mezanmi, avèk rezon, kouman w ta ka vle m met nan tèt mwen ke y ap pale de 11 milya de dola pou m pa ta ka met nan tèt mwen ke pral gen ayewopò Gonayiv, pou m pa ta ka met nan tèt mwen ke pral gen inivèsite nan yon pakèt kote anndan peyi a, ne serait-ce que yon grenn inivèsite. Paske si sa yo ban nou an Sendomeng, pa rapò a kesyon limonad la, ann di l 30 milyon, men lè w fè 30 pa 10, 10 depatman, sa fè 300 milyon. Sa di n poko menm nan 1 milya. Sa di nan tèt pa m, m gentan konnen omwen n ap genyen 10 kanpis inivèsitè. Mwen menm k ap reve konsa, wi. Kòmsi m di, wou, sèlman gen yon pakèt wout, bagay konsa, twotèk pou gen ayewopò. M ap reve yon lòt peyi. Men je klè. Blan yo di m e pa kounya. E se sa k eksplike ke m rann mwen kont ke pandan blan yo malonèt avè nou, nou menm Ayisyen n pi malonèt toujou, paske tousuit aprè, e malgre n gen lajan Petro Caribe nan men nou, enben, lè nou gade pa egzanp gagòt nou fè avè l, nou ekstrèmeman malonèt. Men ban m pataje avèk nou. E s on ankèt ke yon sit ameriken ki rele Counter Punch reyalize e ke yo rive montre ke an reyalite pa gen ankenn don piblik pa rapò a Etazini oubyen kominote entènasyonal la d'une manière générale ke yo voye dirèkteman bay Ayiti. Ok. Ayisyen yo, apati de gouvèneman ayisyen, yo pa t janm gen kontwòl ankenn gwo lajan vre nan pil lajan ke yo di ki te debloke pou Ayiti yo. Ok. Kounye a, tout moun ap mande, men lajan sa a, kote l pase? Sèl bagay nou sonje te gen yon sa yo rele yon basket fund e ki te nan PNUD, chak lè kòmsi m ta di w gon lajan, Bank Mondyal itilize Pwogram Nasyonzini pou Devlopman pou pran lajan, men gon kesyon de jesyon kòb la sèlman, li te vini nenpòt 6 pou 100. Donk, sa vle di ke se te konsa l te ye. Pa egzanp, benefisyè prensipal de lajan ke Etazini bay peyi Dayiti aprè tranblemanntè a, se gouvènman ameriken. Tande wi. Prensipal benefisyè lajan ke Etazini bay peyi Dayiti aprè 12 janvye, se gouvènman ameriken. Ok. E yo rann yo kont ke menm lòt donasyon ke lòt peyi yo bay yo, ankò yon fwa, se ameriken pou pifò ki benefisye lajan sa yo, oubyen lòt peyi o nivo de la kominote entènasyonal. Mentnan, pa egzanp, yo presize ke gon seri de lajan, gon seri de lajan ke yo debloke, ok, ke yo debloke pou swadizan Ayiti. Li pase, pa egzanp, nan peye sòlda. Sòlda. E Etazini te mete disponib 379 milyon dola. Yo voye 5000 sòlda. Ok? Gen ajans amerikèn Associated Press ki dekouvri an janvye 2010 ke 33 santim sou chak dola, enben yo te retounen yo Ozetazini pou yo te kapab konpanse kantite lajan ke yo t ap peye pou militè yo. Sa di lajan w tande yo mete, yo di gwo montan sa a se pou nou an, se pou yo peye militè lakay yo ankò. E ladan l yo peye l. Pou chak dola, gen 42 santim ke yo voye bay des ONG piblik e prive, tankou yo site Save the Children, Pwogram Alimantè Mondyal, epi Òganizasyon Panamerikèn de la Sante. Etazini te mobilize 1,6 milya de dola pou vini pou pote sekou, ok, sekou dijans ban nou an Ayiti. Men kijan 1,6 milya de dola la te depanse. Lè w tande 1,6 milya, sa vle di 1 milya 600 milyon. Yo pran 655 milyon dola, yo ranbouse Depatman de Defans. Yo pran 220 milyon, yo voye nan Depatman Sante avèk sèvis a la pèsòn pou ke yo ede Eta ameriken yo founi sèvis bay refijye ayisyen. Yo pran 350 milyon, yo afekte l nan èd dijans ke USAID itilize. Yo pran 150 milyon, yo voye l bay Depatman Agrikilti pou patisipe nan èd alimantè dijans. Epi yo pran 15 milyon, ok, yo voye bay Depatman Sekirite Enteryè pou kouvri frè imigrasyon. Ok. Èd entènasyonal la se menm jan an li te reparti. Anvwaye espesyal Nasyonzini pou Ayiti a revele ke lajan fon imanitè lan ki se 2,4 milya de dola, yo te distribiye l jan m pral di nou la. 34 pousan yo ranvwaye yo bay òganis sivil e militè de tout donatè yo pou entèvansyon dijans ke yo te fè yo, 34 pousan. Yo pran 28 pousan yo voye bay ajans Nasyonzini avèk ONG. Yo pran 26 pousan, yo voye l bay sosyete prive avèk lòt ONG. Yo pran 5 pousan, yo bay sosyete nasyonal e entènasyonal Kwa Wouj. Epi yo pran 1 pousan, yo bay gouvènman ayisyen, epi 0,4 pousan a des ONG ayisyèn. Donk sa pou nou retni, se ke sèlman 1 pousan nan don ke mesye blan je vèt yo di yo te bay Ayiti apre tranblemanntè a, sèlman 1 pousan nan don sa yo, yo te voye yo bay gouvènman ayisyen dirèkteman. Dirèkteman. Ok. Mentnan, genyen dè antrepriz avèk ONG ayisyèn, bon, se dè myèt ke yo menm yo te jwenn. Ok. Yo jwenn, pa egzanp, o nivo de Center for Economic and Policy Research, meyè sous enfòmasyon nan domèn nan, yo analize 1490 kontra ke gouvènman ameriken te bay, te atribiye, ant janvye 2010 e avril 2011. Plis ke 1 an, 1 an, 1 an 4 mwa. 1490 kontra ke ameriken t ap bay. Yo rann yo kont ke se 23 kontra sèlman ke yo te bay antrepriz ayisyèn. Nan 1490 kontra gouvènman ameriken t ap bay aprè 12 janvye, se 23 kontra sèlman yo bay antrepriz ayisyèn. Dans l'ensemble, Lèzetazini distribiye 194 milyon dola bay soutretan. Yo bay 4,8 milyon dola a sosyete ayisyèn, pandan y ap chache soutretan, wi. Yo gen 194 milyon dola pou yo bay a dè soutretan, se 4,8 milyon dola, se mwens ke 5 milyon dola ke yo bay dè sosyete ayisyèn, ki se 2,5 pousan an total. Kanta sosyete prive nan rejyon Washington DC, yo resevwa 76 milyon dola, sa ki bay 39,4 pousan de total la. ONG Refugees International endike ke kolaboratè yo sou plas, yo pa t kapab menm al nan reyinyon operasyonèl ki te òganize nan Konplèks Nasyonzini. Gen lòt ki di ke majorite reyinyon kowòdinasyon èd entènasyonal la, yo pa t menm tradui yo an kreyòl, lang ke tout moun pale. Sa di ke blan yo ap pale bagay pa yo. Moun ki ka konprann, konprann. Men blan li menm l ap pale afè lajan l, l ap frape. Yo di ke gen yon pousantaj non neglijab de lajan sa a ke yo te transmèt bay òganism entènasyonal dasistans e a dè grann òganizasyon non gouvènmantal, donk dè ONG, ki fè pati de rezo ki te enfliyan yo. Lakwa Wouj Amerikèn te resevwa plis pase 486 milyon dola de don pou Ayiti. Selon òganizasyon an, de tyè nan lajan sa a te sèvi pou yo te soutrete entèvansyon dirjans avèk rekonstriksyon, byenke li te difisil pou yo te jwenn plis detay. Salè anyèl PDG Kwa Wouj la li siperyè a 500 mil dola ameriken, ok, pa an. Yo mansyone yon kontra de 8,6 milyon dola ant USAID e sosyete prive CHF ki te chaje pou l te netwaye dekonb nan Pòtoprens. CHF se yon antrepriz de devlopman entènasyonal ki politikman fè pati de rezo ki enfliyan yo, ki gen yon bidjè anyèl de plis de 200 milyon dola e yo di PDG l la li genyen kòm salè 451 813 dola an 2009. Biwo CHF ann Ayiti, yo enstale, yo di, nan otèl ki gen anpil espas, yo gen anpil machin flanban nèf, etsetera, selon magazin Rolling Stone. Rolling Stone revele egzistans de yon lòt kontra, de yon valè de 1,5 milyon dola, ke yo akòde a kabinè konsèy Dalbert Global Development Advisor, syèj li New York. Selon atik lan, pèsonèl Dalberg la pa janm viv aletranje, yo pa janm gen ankenn eksperyans an matyè de katastwòf natirèl oubyen ibanism, yo pa t janm responsab ankenn pwogram sou tèren, ok, e se sèlman yon manm nan ekip la ki pale franse. Ok. An janvye 2010, nou sonje, George Bush, Bill Clinton, yo te anonse lansman yon kòlèk de fon pou Ayiti. An oktòb 2011, don yo, yo te rive jwenn anviwon 54 milyon dola. 2 milyon te kontribiye a konstriksyon yon otèl de liks nan peyi Dayiti pou yon bidjè de 29 milyon dola. Yon pati lajan sa a te rezève a dè antrepriz ki pwofite de katastwòf natirèl la. Yo site non Lewis Luck, ki se kowòdonatè wo plase USAID, ki te rankontre premye minis ayisyen an alepòk 2 fwa alaswit de tranblemanntè lan. Li te demisyone e yo ta pral yo te anboche l pou yon salè mansyèl de 30 mil dola ameriken. Se yon sosyete ki enstale an Florid ki te anboche l. Dayè yo di ke sosyete sa te gen ti pwoblèm teknik paske gen de kontra yo te jwenn, de sibvansyon, de bagay konsa aprè ouragan Katrina ki pa t fin katolik. Gon pati non neglijab, non neglijab nan lajan an ke yo te pwomèt ki pa t janm distribiye. Kominote entènasyonal la te deside pou l pa kite gouvènman ayisyen an jere fon an, ok, e yo pral kreye de enstitisyon pou apwouve pwojè yo avèk depans ki dedye a fon rekonstriksyon ke yo voye pou Ayiti, se CIRH la avèk Fon pou la rekonstriksyon Dayiti. Nou sonje an mas 2010, pa rapò a konferans bagay konsa, 5,3 milya dola sou 2 zan, yo te pwomèt, epi yon total de 9,9 milya dola sou 3 zan. An jiyè 2010, sèlman 10% de lajan sa yo te pwomèt lan, yo te rive vèse nan CIRH. Gon grann pati de lajan an ke yo te bay ki poko depanse daprè sa yo di. Prè de 2 zan aprè tranblemanntè lan, te gen mwens ke 1% de 412 milyon dola ke Etazini te bay pou rekonstriksyon enfrastrikti ann Ayiti ki te depanse pa USAID avèk Depatman Deta ameriken. Sèl 12% te reyèlman afekte, selon yon rapò ki te pibliye depi 2011. Ok. E sa yo se de enfòmasyon pou nou konprann. Poukisa m di pou nou konprann? Se paske chak lè, ok, nou rann nou kont de yon seri de bagay k ap fèt ann Ayiti, an nou gade pa egzanp, lopital jeneral la, lopital jeneral la ta pral koute, te sipoze koute 50 milyon, Lafrans 25 milyon, e Etazini 25 milyon. Men, pa bliye non, nou sòm an 2019. Èske tèlman lopital jeneral kòmsi se yon bagay ekstraòdinè k ap konstwi pou ke l prèske pran 10 an? Nou panse sa? Sa di, si yon bagay ap fèt, ann di lopital jeneral la, si lopital jeneral la prèske pran 10 an pou l fin konstwi, se pa yon, li pa ta sipoze yon ti lopital piti non. Ok? Li pa ta sipoze yon bagay piti non. Paske sa se yon bagay terib. Ok? Paske e mwen menm, m panse ke nou genyen, nou gon bagay pou nou fè, nou menm Ayisyen, paske anpil fwa nou wè kaka poul, nou di se ze. Ok? E sa fò nou pa wè l konsa. Ok? Paske, e, tande non, e, Jean Jean Roosevelt di m li gon mizik la ki apwopriye a sa m ap di a, k rele Mato. Chèche l pou mwen non. Chèche mizik la. Jean Jean Roosevelt di m pandan m ap pale a la, l t ap bon wi si m ta woule mizik la. E Mato. A e bon mato a wi. Jean Jean, w ap byen panse pou pèp la, papa. A e bon mato a, papa. Nou pran nan mato. Ok? Men, nou wè tout sa m ap di nou la a ki ekstrèmeman grav. Ok? Enben, ban m di w, m ka di nou sa onètman, e malerezman, nou konnen yo te dekore Clinton malgre tou. Èske n te konn sa? Nou te dekore Clinton pou tout sa w wè n ap di la yo wi. Clinton te resevwa gwo bagay li nan Palè Nasyonal, bagay konsa, paske tou senpleman, kòmsi pou bèl bagay, kòmsi yo fè, etsetera. Kounye a, bon, imajine n, pa egzanp, m sonje Bellerive t ap di sa nan dokimantè Raoul Peck la. Bellerive di gen de bagay, gen de kote, gen de kote, yon seri de òganizasyon, ONG, fin netwaye, epi ou gen enpresyon gen de lòt ki la pou bouche tou egou yo, epi gen yon lòt li menm k ap netwaye. Kòmsi tant y ap netwaye, tant y ap bouche, tant y ap netwaye. Kòmsi ou gen enpresyon gen yon egzèsis konsa ki t ap fèt. Paske lè w gade kantite lajan yo di w nou te peye, pa egzanp, lè m ap gade milyon yo di ke nou te depanse pou nou te leve fatra. E pa yon jwèt non. Non, non, se vrèman pa bon jwèt. M di nou, Papa Pyè te ka byen fè bagay sa yo wi. Ou jwenn mizik la, patwon? Paske mwen menm, sensèman, m pa konnen non, men se Gadon kwa mesye. Sa kite kwa dèyè mesye. Gade pèp ayisyen. Ta swete yon jou pèp ayisyen an kale je l. Jean Josuel, monchè mèsi anpil pou mato a. Ban m kite moun yo avèk rès la. Ban m ba yo rès minit lan e y a savoure mato a. Epi Doktè Dorismond deja la wi pou Lasante se lavi. Ann kwaze demen. Demen maten, m ap resevwa komisè gouvènman Pòtoprens lan. Gen de twa ti kesyon pou li. Ou konnen, li fè aktyalite de tout fason.